Sispann mande moun fill aplikasyon pou nou. Pèp ayisyen, vini m fè yon ti pale avè nou. M konnen sa m pral di nou la a pral fè anpil nan nou fache, nou pral antre 17 longè nan manman m, kòm dabitid. M konnen nou pa renmen verite, m konnen nou pa renmen disiplin, nou pa renmen prensip, mwen konnen nou alèji avèk verite, men fòk verite a pale. M ap mande nou, m ap priye nou an gras, tanpri, sispann mande moun pou fè Biden pou nou. Sispann mande moun pou yo fill aplikasyon an pou nou. M si tèlman gen moun nan inbox mwen ki ekri m, ki mande m pou m fill pou yo, moun ki pa menm konnen m ni an pent ni an penti, yo mande mwen pou m fè aplikasyon an pou yo. Genyen ki si tèlman dezespere, yo menm ofri m kòb. Si m te yon vòlè, si m te yon move moun, si m te yon raketè, m t ap fè kòb sou tout moun sa yo. M t ap fè yo voye enfòmasyon yo ban mwen, di yo m ap fill pou yo, fè yo voye kòb ban mwen epi m pa regle anyen. Mwen konnen nou dezespere, mwen konnen sitiyasyon an ann Ayiti, li pa favorab, li pa bon menm. Men sispann mande moun fill aplikasyon pou nou, espesyalman moun nou pa menm konnen. E nou menm ki gen pou al mande yon fanmi oubyen yon zanmi fè aplikasyon an pou nou, m ap kanpe nou nan wout. Poukisa? Fanmi sa ou pral mande pou l fè aplikasyon an pou ou, èske moun sa pa gentan gon lòt moun? Èske moun sa, si l ap panse fè aplikasyon an, èske se de mwen menm l ap panse oubyen èske l ap panse fè l pou yon lòt moun? Èske moun sa gen mwayen pou l pran responsablite m lè m al jwenn li? Tout kesyon sa yo fòk nou poze yo. Pa jis ap plen inbox moun ap mande moun fè aplikasyon an pou nou. Sa fè nou parèt dezespere. Se vre anpil nan nou dezespere, se vre sitiyasyon an Ayiti a li, franchman, se vre anpil nan nou ap pase mizè, men si nou pa gon moun ki pou fè aplikasyon an pou nou, gen òganizasyon nou ka tcheke. Men, pa mande moun, pa desann valè nou, pa desann figi nou devan moun, ap mande moun pou fè aplikasyon an pou nou. Sa fè nou parèt lèd. Se jis yon ti konsèy, si nou vle prann, prann. Si nou pa vle prann, zafè nou. Tchaw!